E gen de animatè, yo pa ka fè pòs sou paj. Y ap peye de ti blogè k ap di albòm pa bon. Bonswa tout moun, sa k ap fèt? Byenveni sou platfòm pa nou an ki se Tech News TV, ki klè, ok? Donk, fanatik Rutshelle yo pral fèk kare vin joure m anba paj la. Donk, m pa kyè. Men m pral di nou yon bagay ki trè, trè klè. Nou trè egoyis e nou ipokrit anpil. Nou konn poukisa? M ap ouvri yon ti parantèz sou Rutshelle vit fè epi m ap fèmen l. Guys, pandanske n ap di ke Rutshelle gen plis de 10 an nan biznis lan, Rutshelle se yon manman, Rutshelle se yon bawon, Rutshelle this, Rutshelle that, ok, Rutshelle enkonparab etc. M pa gen pwoblèm. Nou kapab wè nan biznis sa, ok, nan endistri mizikal nou rele HMI la, nou kapab wè pa gen anpil fanm k ap fè pale de li. Pa gen anpil fanm ki emèje ladan l. Pa gen anpil fanm ki pèse ladan l. Pa gen anpil fanm tou k ap mennen ladan l. Ok? Nou kapab jwenn, nou gen Darline Desca k ap fè efò. Ok? Depi kèk tan la, pa gen pwoblèm, li chanje stil de mizik, etc. Donk piblik lan kòmanse ap voye je sou li epi y ap tolere l. Ou wè li? Menm ap itilize tit nou an. Kòmanse ap tolere l piti a piti. Nou gen Rutshelle ki pase menm pakou ansanm avèk Darline Desca tou. Mizik Rutshelle t ap fè avan, pa t gen moun ki te kanpe sou li. Donk kounye a lè l kòmanse antre nan yon zouk konpa, nan afwo, this and that, kounye a tou, li kòmanse gen kèk moun k ap tolere l. Paske avan, li te difisil pou madam Ruth te fè 1 milyon views nan pwòp videyo l. Ok, nou kapab wè kounye a, bagay yo vin yon ti jan pi fasil. Men fòk nou di tou, tan avan avèk tan kounye a, se pa menm bagay la. Ankò yn fwa wi, se pa rabese m ap rabese Rutshelle, menm jan m wè anpil fanatik ap di l, men se pou m fè nou konprann ke se Rutshelle tout Rutshelle li ye an, m panse ke sa t ap yon onè, yon plezi, ok, pou Rutshelle wè Bedjine k ap vini pou l lonje men ba li, pou l sipòte l. Men pandansetan tou, Si n pran tan pou n reflechi, tout sa w wè n ap fè a la, tout videyo sa yo, tout joure fanatik Rutshelle, Bedjine ap joure a. Gen dwa menm Bedjine avèk Rutshelle chita nan kanape, nan salon lakay yo, epi y ap ri nou. Poukisa? Paske tou sa fè pati de showbiz lan. Sa se fè ke se yon plan nou pa janm konnen. Men pandansetan tou, vi ke bagay yo piblik, Di moman ke l piblik, tout blogè, tout youtubè, tout medya, this and that, ka pale de li. Ok mwen m pa la pou m rabese Rutshelle ok mwen m reyaji an fonksyon de sa kap pase sou rezo a. Depi lè album Duo an sòti an Rutshelle gon konpòteman ke menm pwòp fanatik li pa konprann ok wap pwomote tolere w pwomote tolere w men wap eseye fè de seri de pòs yow non mwen l pa fè sans ditou. E sa m te vle di avan ou wè ke m antre nan videyo inisyal la, de sa ke nou menm nou pral pale a. Ok! Donk sa se pou fanatik Rutshelle yo, paske m pa kache di nou, nou anpil. Malgre nou pa renmen m, men nou anpil. Men pa bliye ke mwen menm antanke youtubè, medya an liy, m just ap pale de tout sa ki piblik. Ok! M ka mennen opinyon m sou li, nou pa fòseman ka dakò. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Nou toujou ap di diva nou an, diva nou an, rèn nou an, queen nou an, p ap janm desann la, men depi kèk tan la, m pa kache di nou, l ap voye vant li. Men si nou dakò, di n dakò, si n pa vle tou, just rete silans. M konnen nou anba videyo a, n ap gade. Pa gen pwoblèm. Ok? Men m te vle klè sou sa ansanm avè nou. Si Rutshelle pa t egoyis, ok? M panse se bravo pou l ta bat pou Bedjine. A 26 ans sèlman. Gade tout sa l gentan reyalize a 26 ans. Donk, ba l yon 5 an ou 10 ans ankò, m sur ke e sèten l ap fè plis bagay. L ap rapòte plis bagay ankò nan kominote ayisyèn nan. Se sa m te vle di. Mwen m jis ap pale de sa ke m wè e de sa ki piblik sou rezo a. M pote opinyon pa m sou li. Wi, m pa janm kache l, m se fanatik Bedjine 7, m renmen atis la, m renmen duo a, e jan w wè m toujou di l nan videyo, moun sa yo se pa pandan w wè y ap fè pil pale anpil sa sou rezo a ke Tech News ap sipòte yo. Depi lè Kadilak te sòti mizik e vwazen an di an, depi nan vwazen an, pase pa kolaborasyon li a Bedjine nan Fo Pwomès etc. Tech News la ap pouse yo, ap pouse yo, ap pouse yo. Jan w wè m di nou an, si yon moun pa konnen ke m se fanatik Bedjine, se ke ou fèk vini sou rezo a. Donk, si w ap gade byen, Pandan ke yè swa m fè yon videyo, m di men sa Rutshelle fè bagay sa yo. Fanatik Rutshelle vini, kòmanse ap pale anpil etc. Pa rapò a yon pòs Rutshelle fè, men se yon screenshot li fè de yon pòs ke li te fè depi an 2021, de albòm Kiki Al la, lè li te moute nimewo 1 nan Worldwide Chart etc. Ou konprann sa m vle di w lan? Donk dikou, lè Kadilak a Bedjine kounye a kòmanse ap pibliye e pou yo fè fanatik yo konnen ke yo menm tou, yo gen plizyè jou la, m kwè duo a gen nenpòt 4 jou afile la depi ke yo nan top 1 sou iTunes. Donk li menm se lè sa li menm li rale pòs pa l. pou l vin fè foulay. Ok, donk fanatik li yo pa t dakò, yo di non, se Kadilak ka rale, Rutshelle ka rale tou. Bon, sa Rutshelle rale a? Rale pou pwouve kwa? Wi, Kadilak rale yon screenshot pou l di, e, e, atansyon wi, se pa ou gen mizik ki fè, se pa premye mizik konpa ki this and that. Sa te fè gwo pale anpil. Anfen brèf. Ok? Donk nou kapab wè yè swa, jis aprè videyo sa vin sòti ankò, Queen nan fè yon lòt tweet, kote ke li tag sou X, bien sûr. X lan, ki vle di, X lan ki se Twitter, pou moun ki pa konnen lè m di X lan. Li fè yon tweet, kote ke li tag Richard Cavé. Nou konnen nan moman an se Richard Cavé k ap pote ranfò pou Ruth. Paske Ruth p ap ka jere koze sa pou kò l. Li fè yon tweet, li tag Richard Cavé. Kote ke nan tweet sa li di, kote tweet sa? Ban m chache tweet sa pou nou. Ban m chache tweet sa pou nou. Ok? Kote ke l fè yon tweet, nan tweet sa li di, Hello Richard, kilè albòm nan ap lage? Kounya, lè li di albòm nan ap lage a, pa fòseman yon albòm li menm a Richard an duo, li kapab posib ke se albòm Kaï tou, paske nou konnen Kaï nan studio pou albòm yo. Men, dans le doute, pa rapò a tout sa k ap pale sou rezo a, byen evidaman, lè w fè yon tweet konsa, ou vin kreye dout nan tèt moun, gen anpil moun ki pa konn kisa pou yo panse, èske se de albòm ou menm avèk Richard w ap pale, etsetera. Donk, m konnen ke Rutshelle se yon moun ke defwa lè l rete l gen yon ti tan lib, li renmen trip a fanatik li, sitou lè w wè lòt fanatik duo an ap vin joure l anba pòs li, li menm li toujou ap fè de seri de pòs pou l fè yo mache. Donk, ou wè sa vle di ke m konn atis lan tou, m pa rayi l. E nou menm ki met nan tèt nou ke m rayi Rutshelle, mwen m pa rayi Rutshelle. Donk, an nou avanse. Kounye a, an nou tounen nan videyo ki enterese nou an. Donk, Bedjine bò kote pa l li menm, fè yon tweet kote ke l lanse yon challenge a tout fanatik duo a, ok? Mete n sou men n, paske la, nou pral antre nan manman penmba a, ok? Nan koze serye a, nou pral antre ladan l. Donk, pou tout fanatik Bedjine ki la, k ap gade videyo sa a, mete pous, mete pous, ok? Ok, like videyo sa a, si n pa abone tou abone, epi fè m wè nou nan espas kòmantè a. Ok, pataje l, voye bay yon zanmi w, lage l nan stati WhatsApp ou, lage l nan gwoup Facebook ou gen, lage l nan gwoup WhatsApp ou gen, etsetera. Donk, Bedjine lanse yon nouvo challenge la, kote ke li di, Merci infiniment à tous nos fans, grâce à vous, nous avons atteint des millions de vues dans notre carrière et ce n'est que le début. Mais maintenant, le défi change. On vise encore plus haut. Le nouvel défi, le nouvel objectif, 1 million d'albums vendus. Sa vle di ke Duo a mande nou la kounye an pou nou gonfle ponyèt nou e li sur ke nou kapab fè l pou nou arive fè yo vann 1 milyon album. Ce qui veut dire ke depi se moun ki gen kat ble, depi se moun ki gen PayPal, depi se moun ki gen tout mwayen pèyman ou konnen ki egziste, ke Apple Music, etc. Oubyen Spotify, this and that, asepte, al sipòte Duo a. Duo a mande pou nou fè yo vann 1 milyon album vendu. Donk, jiska prezan nou pa konn nan ki chif yo ye, paske yo gen nenpòt 4 jou depi yo kenbe top one nan. Donk sa vle di anpil bagay wi. Ou konprann? Pami tout album k ap sòti dans le monde, ok? Pou arive kenbe top one nan la pandan 4 jou, se ki vle di ke album ou ap vann. Ben jodi an la, li mande pou nou fè l vann 1 milyon album. Vous avez déjà prouvé que vous êtes les meilleurs. Alors ensemble, on va réussir ce nouveau challenge. Continuons à streamer, partager et soutenir l'album Mission Accomplie. Team Bedjine, Team Kadi Squad, 1 million challenge, Mission accomplie, continuez d'acheter l'album. Donk, se mesaj sa ke Bedjine li menm li poste sou paj Instagram li. Donk, Duo a mande nou, aprè 2 milyon views nou toujou ap fè yo fè, ap fè yo kimile sou tout les réseaux sociaux. Donk kounye a, yo mande nou, yo ba nou yon defi pou nou fè yo vann 1 milyon album. Donk, yo di nou ke nou se meyè, nou pwouve l deja, e yo di ke n kapab. Donk kounye a, jwèt pou nou. Donk, ou menm ou ka toujou achte album nan pou tèt ou, si w gen yon zanmi, yon zanmi de zanmi, etsetera. Ou kapab toujou ofri yo album nan. Li pa vann chè, li vann 10 dola 99, si je me trompe pas, men apeprè, antre 9,99 ou 10,99. Men si m pa twonpe m, m kwè se 10,99 dola. Ok? Donk du coup, al souteni album Mission. akonpli an, ki pa lòt ke Bedjine Kadilak. Donk jodi an guys, m pral envite nou pou nou al tande yon komedyen, yon prezantatè, anfèt misye tout bagay nèt, ki t ap pale de albòm Bedjine nan. E misye touche 2 pwen ke nou kapab wè l nan debi videyo sa a, sètènman, m si ke nou pral gade l, ki trè enteresan, ki pral fè nou plezi. Donk, ann nou al chita pou nou tande El Mazora ki t ap bay opinyon pa l sou albòm Bedjine and Kadilak la ki entitre Mission Accomplie. Nou konnen sa l ye deja, non pa m se Tech News TV, se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avè nou. N ap gen chans rekwaze yon pwochen fwa ankò sou platfòm pa nou an ki n'est d'autre que Tech News TV. À la prochaine et bon visionnage! Lè w ap gade Bedjine k ap chante Like You Do, mwen gen enpresyon Whitney Houston ap souke kò l nan sèkèy kote l ye a. Oubyen si l nan syèl la, l ap bat zèl li kòm anj. L ap di konsa ke li gen yon ranplasan. Wè. Like You Do, m pa di Bedjine kopye Whitney Houston. Men, lè w ap tande Like You Do, se kòmsi m tande, ta di w, ou ap tande I Will Always Love You de Whitney Houston. Bravo Bedjine! Ou wè mizik sa a, si gen sa k rele pwomotè an Ayiti, Bedjine sipoze tou dekoule gen mache entènasyonal la. Lè m di w gen mache entènasyonal la pou l ap fè mizik an anglè e an fransè pou l gen kontwòl mache entènasyonal la. Paske m ap di nou sa jodi a. Si nou gen yon atis ki entènasyonal, gen 2 grenn atis ki entènasyonal. Li rele Wyclef Jean epi li rele Felicia Roche. Ross. Wè. Se 2 atis ki entènasyonal an Ayiti la. Wè, 2 atis ki entènasyonal. Li se Felicia Ross, Felicia Ross, epi li rele Wyclef Jean. Apre sa poko genyen. Albòm Bedjine avèk Kadilak sa a, se yon konstelasyon. Se yon pèfeksyon. E moun yo, jodi a la, yon moun ou pa deside mete respè sou non Kadilak, ou pa deside mete respè sou non Bedjine, w ap toufe. Wi, w ap toufe. Paske l'album n'a rien à reprocher. Tout mizik yo, yo respekte tout sa pou yo respekte. E chak mizik yo, e gen mizik ki fèt pou gradyasyon. Gen mizik ki fèt pou konsè. Album sa, si Bedjine avèk Kadilak vle, yo ka fè sa k rele on konsè avè l. Yo gen mizik pou sa. Paske 16 mizik, m pa konn si nou konprann. Le duo Bedjine avèk Kadilak lanse ofisyèlman an 2020. An 2020. Sa di yo gen 4 an depi y ap emèje nan mizik ayisyèn nan. Mwen retire karyè Bedjine ki te kòmanse chante, mwen retire karyè Kadilak. Men m ap di lè moun yo pran desizyon pou yo mete tèt yo ansanm, yo gen 4 an de fonksyonman. Nan moman n ap pale la, Bedjine avèk Kadilak gen 4 an de fonksyonman. Ebyen, yo soti 10 mizik. Ki pratikman tout mizik sa yo se hit, apèn si gen 2 ki gen dwa pa hit, e lòt e lòt 2 ki pa hit yo se 2 klasik yo ye, m kwè mizik ki pou timoun yo, li pa yon mizik hit, men l son klasik. E pandan m ap di w li pa yon mizik hit la, al gade chif la sou YouTube. Paske gen moun la ki lage yon grenn mizik, mizik la gen 1 an, li pa fè menm 130 moun menm, 130 mil moun menm. W ap gade mizik Kadilak pou timoun yo, al gade l, paske si m ap pale n ap di e voye monte. Djòl la chofe. Sa vle di mezanmi, si nou pa mete respè devan non Bedjine avèk Kadilak, kilè n ap ba yo respè a? Menm si ou pa deside bay Bedjine avèk Kadilak respè, men aksepte respè a. Paske y a une grande différence ant ba yon moun respè avèk aksepte respè a. E lè w aksepte ba yon moun respè, ou lèd anpil, ou vin wont anpil. Yon bagay ou aksepte, se yon bagay ou pa fè de pwòp gre. E kòmsi ou pa aksepte moun nan sa, men l oblije rive sou ou, ou oblije dakò. Se yon bagay ou pa fè de pwòp gre. Avèk lè w bay moun nan respè a, ou di bon vwala, Bedjine Kadilak travay di pou yo akouche albòm sa, respè pou yo. Pa kite lòt djaz k ap ba w 300 dola pou w ap di albòm nan pa bon. Non, fò w pa fè sa. Lè l bon, di l bon e se sa k ap fè w yon gwo moun. Nou menm animatè jodi a m ap di nou sa, gen de djòb n ap fè, fòk nou revoke tèt nou nan djòb la. Fè sa k rele depa volontè a. Paske albòm nan tonbe nan boul figi nou la, nou pa gen anyen pou n di ankò. E gen de animatè la, ou konn kisa k pase yo la? Yo pa ka fè pòs sou paj yo. Y ap peye de ti blogè akote, de ti, ou konprann, de nèg akote kounye a la k ap di albòm pa bon, pa gen anyen sa pa te. E pa vre! Bay Seza sa k pou Seza. M pa konn kiyès ki ekri tout mizik yo. Men m konnen a 70 pousan, prèske a oubyen 60 pousan, Kadilak pou bokou sou albòm sa a. Se pa yon divizyon m ap mete ant Bedjine avèk Kadilak, paske se travay yo de a. Paske tout moun konnen la, Bedjine se yon pawolyè, li se yon konpozitris, li se yon chantez pwofesyonèl, epi li fè sa k rele melodi a, sa vle di li fè tout bagay la. Bedjine se yon atis konplè. Ou wè si gon atis fanm ki full package, se Bedjine ki full package a. Pase si w se yon atis fanm, ou pa ka janm ekri yon mizik pou fè yon grenn hit pou kont ou. Se moun ki toujou ap fè w fè hit. Ou pa ka konpoze mizik. Ou pa ka fè sa k rele melodi. Ou pa ka fè aranjman nan yon mizik. Ou pa full package. Non, ou pa full package. Full package vle di sa l vle di a. Ou reyini tout bagay yo, sa vle di ou gon ti bagay nan chak. Men si w gen karans pou ekri mizik, ou pa ka full package. E m ap di w sa jodi a, yon moun ou nan mizik ayisyèn nan, laprès ka pote w nan dènye nivo a. Men apre album Bedjine avèk Kadilak sa, kisa laprès ka fè pou ou? Ou pa gon grenn bagay pou fè. Album pou fè, mizik pou al fè la. Paske Bedjine ak Kadilak poze anpil moun kesyon la. Nou te di yo pa ka fè album, men yo fon album, album nan ap mache la. Sou tout rezo, sou tout platfòm, album nan nimewo 1. Nan moman nap pale la, sou tout platfòm. Kounye a kisa w pral di ankò? Kisa w pral di ankò? Paske nou tout ap travay pou la mizik ayisyèn. Mwen menm ki vin la m pa vin mete divizyon. Mwen wè divizyon m vin pale de li. Paske jodi a, ou menm ki nan HMI la kap bare Bedjine avèk Kadilak. Kap bare mizik yo. Kap monte, kap kreye fo paj pou di mizik yo pa bon. Yo pa konn bare van, yo pa konn bare dlo. Lè w te parèt, ou t ap emèje. Atis ki te la avan w yo, si yo te bare w, jodi a w pa t ap la. Ebyen, pa al bare Bedjine avèk Kadilak. Ka toujou gen konpetisyon. Wi. Dayè se sa k fè biznis. Men konpetisyon li sipoze mizikal. De kesyon ap fèt si konplo tout bagay sa yo pou denigre moun nan tout bagay sa yo. Pandan m ap di w sa tou, gen de polemik ou wè k lanse la yo kanpe anfas Bedjine avèk Kadilak. Li pa mizik, li pa mizikal sèlman non. Se paske moun yo antann yo tou. Se pa pou mizik yo sèlman. Paske moun nan ap jalou. Lè li wè kòman moun nan ap viv, kòman gon amoni, gon senfoni, kòmsi gon antant kote moun yo antann yo pou yo viv tou, sa ap deranje moun nan. Sitou si moun nan pa gen fwaye. Wè. Sitou si moun nan fè yon pakèt eksperyans epi youn pa kenbe. Ou panse sa pap deranje l? E se sou albòm Bedjine avèk Kadilak sa a, mwen wè ki enmi Bedjine avèk Kadilak genyen. M pa pral mete yon seri de bagay nan tèt yo pou yo pè tout moun. Men fòk nou fè trè trè atansyon. Bedjine Kadilak nou pa gen renmen nan HMI sa a. E wè apre albòm sa a, si nou te konn pran prekosyon a 50 pousan, ogmante l a 90 pousan. Pase enmi yo la bò kote nou. Veye anwo, veye anba. E bat pou yo pa Selena nou. Bat pou yo pa Louki Doubi nou. Bat pou yo pa Ti Manno nou. Paske nou pa gen renmen. E gen gwo konplo k ap fèt la pou yo kraze djaz la menm. Paske la, travay Bedjine avèk Kadilak la ki akouche yon albòm ki gen 16 mizik sa, se yon bagay yo pa t vle non. Se yon gwo kalòt wi. E m ap fè w konnen, Bedjine avèk Kadilak, si nou panse nou gen yon grenn djaz ki enmi nou, e pa vre. Majorite djaz nan HMI la, youn pa renmen Bedjine avèk Kadilak. Majorite. Gen kèk djaz ki pa gon kenn pwoblèm avèk Bedjine avèk Kadilak, ke petèt mwen menm mwen ka site non. Gen Zafèm. Gen Ti Joe Zenide Kreyòl la. Gen Roody Roodboy. Apre sa Kenny Haiti, Darline Desca, Anie Alerte, moun sa yo pa gen anyen pou yo anvye avèk Bedjine avèk Kadilak. Apre sa tout rès yo, pa gen youn ki vle wè Bedjine avèk Kadilak. Alò mwen bay moun ki pa vle wè yo a. Tout sa w wè m pa site non yo a, yo tout gen kontansye. Yo tout gen pwoblèm avèk dyo sa Bedjine avèk Kadilak la. Men yo rayi l la, Bedjine avèk Kadilak pa fè yo anyen non. Se paske y ap fè bèl mizik. Fè bèl mizik tou. Se yon konpetisyon l ye. De kesyon plede lage foto, tout bagay wa moun, tout bagay. Sa yo p ap itil anyen. Se mizik pou fè. M ap goumen avè w a mizik, mete mizik. Si nou vle met mizik la atèt pou nou fè pon pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Paske kòb w ap peye jounalis, kòb w ap peye blogè pou detwi Bedjine avèk Kadilak la, se yon kòb w ap jete. Apre albòm sa, sa w ka fè? Djòl la chofe. Paske w konn sa k bèl la? Plis w ap met kòb deyò pou kraze albòm Bedjine avèk Kadilak la, se plis albòm n ap fè moun. Enben, al bloke Spotify. Al bloke Audiomack. Al bloke YouTube. Al bloke Facebook. Èske n te konnen gen anpil moun ki repòte paj Bedjine avèk Kadilak? Si nou pa t konn sa, m di nou sa. Yo repòte paj moun yo. Men w konn sa k bèl la? YouTube, lè w repòte yon paj, fò w di poukisa. Yo pa ka bay rezon an. Wi, moun ki nan YouTube la se wobo. Se wobo k ap fè sondaj yo, men kounye a la fò w di poukisa. Yo repòte paj Bedjine avèk Kadilak plizyè fwa, yo pa menm ka bay rezon an. Èske nou wè nan ki nivo mechanste nou rive? Èske nou wè nan ki nivo nou rive? M ap fè menm bagay avè w, m ap fè mizik. Lefètke m soti yon albòm, m ap soti mizik it. Ou pa ka fè it, epi w repòte paj mwen. E tout moun konn kiyès ki dèyè l. Paske Bedjine avèk Kadilak gon advèsè imedya la ki rele Rutshelle Guillaume. Wè. E m pral fè yon videyo spesyal pou m di nou men ki konpòteman Rutshelle Guillaume genyen alandwa de albòm Bedjine avèk Kadilak. E Bedjine ka, ou wè baton Roody Roodboy te bat, te bay, te bay Rutshelle Guillaume nan? Sa pat anyen. Nan souflèt Rutshelle Guillaume pran de album Bedjine avèk Kadilak. Se lè sa m wè nan ki nivo Rutshelle se yon moun ki egoyis ki pa vle wè moun sa yo. Olye pou ta met tèt ou pou ta felisite moun yo, paske m konnen se konsa l toujou ye. Lè yon piti ap parèt gran pran li felisite. Bon m ap fini, m pa bezwen pale sou sa la. Ann kanpe sou album nan. E tout album sa, 16 mizik sa, se de bèl, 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 bèl mizik. Son album san fot. Paske, Kadilak te genyen 28 mizik lè l pral soti album nan. E youn nan mizik sa yo, se youn ladan yo Rutshelle t al mande Kadilak pou l te soti. E pa bliye m ap di nou sa, Rutshelle depi l soti yon grenn, depi l bezwen soti yon grenn mizik, li tcheke de twa moun li met ansanm li kole yon album. Wè. E Rutshelle Guillaume mwen ba w defi pou parèt yon lè pou w di konsa men yon mizik ou te ekri ou fè hit. Ou pa gen sa lakay ou. Men sa pa vle di ou pa yon atis pou sa. Paske mwen pèsonèlman, kèlkeswa djaz, yon jounalis, yon blogè oubyen yon tyès pèsòn soti pou kraze nan HMI la, ou an afè avè m. Paske djòb, sa m ap fè la, m ap fè l pou kèlkeswa djaz yo bezwen kraze. E m te fè l pou Zafèm deja. E pa djapòt la dèyè m ap vini. Paske djapòt ap sibi yon pakèt bòykotaj la alandwa de lòt moun. Men moun k ap bòykote Zafèm yo, se pa de tyès pèsòn, se pa de djaz. Se de blogè, se de jounalis ki pa sou pewòl k ap bòykote la fòmasyon djapòt. Ou pa yo bay Zafèm vag, yo pa kapab. Yo pa kapab. Pa monte mal la. E nou konnen ti grangou yo bay pou Guy Wewe a te kanpe l te di Zafèm pap janm ka yon djaz. Epi jodi a la se ou menm ankò k ap poste flyers Zafèm nan tout pwogram. Kòman w santi w? Sa vle di sa k nan figi w la se yon boul labou. E pi gwo sanwont. E m ap tou di w sa Guy Wewe. Ou pa yon, ou pa, ou pa yon prezantatè. Ou se yon animatè. Paske y a une grande différence ant animatè e prezantatè. On présente à la télé. On anime à la radio. Si w di w te etidye jounalis, ou pa ka di tèt ou se prezantatè. Non. Ou gon radyo sou platfòm entelijan. Ou vin benefisye sa k rele yon vizyalite. Men bò w la l rete yon radyo. E poutèt sa w ap wè menm non komèsyal la rele Guy Wewe Radio. Ou pa gon televizyon. E m ap di sa pou tout jounalis pwofesyonèl. On anime à la radio, on présente à la télé. Lè se nan televizyon w ye, ou se yon prezantatè. Ou pa yon animatè. Vwala. Ebyen, albòm Bedjine avèk Kadilak la ki gen 16 mizik la, jiskaprezan la, tout moun ap byen pase. E mesyedam yo poko janm jwe. Aktyèlman la, yo nan stad repetisyon. Y ap repete pou y al jwe premye pwogram yo, m kwè nan mwad novanm nan la. Se yon albòm irepwochab. Tout mizik yo bèl, yo byen chita. Kounye a, èske w èske w ka wè yon moun parèt la, menm moun ki kont Bedjine avèk Kadilak yo, yo ka parèt yon jou pou yo di w konsa ke men tèl mizik ki pa bon. Yo pa kapab. Kounye a, y ap eseye kreye de bagay sou entènèt la pou detounen atansyon tout moun sou albòm nan. Men ki p ap ka fèt paske albòm nan se yon bonb atomik, se yon kataklism dans la musique haïtienne. Tout sizon y ap kreye la, ap di manbo sesi, sela, sesi, sela, tout bagay. Manti. Fanatik Bedjine avèk Kadilak yo pi fò. La preuve en est bien grande. W ap wè. Yannick lage mizik la, konsekans lan. Nan yon jou l fè milyon. E nou konn sa k te pase dènyèman la pou lòt moun yo te fè yon grenn milyon. Ou konn sa k te pase. Y ap bat na yo met tout Nasyonzini dèyè. Tout moun sa dèyè mizik la l pa ka fè milyon nan yon jou. Enben men sa k Bedjine avèk Kadilak la. E Bedjine avèk Kadilak ou wè k ap emèje la. Mizik yo ap fè siksè la, se rezilta travay yo. Se pa wobo y achte, se pa jounalis yo peye, se pa fanatik y achte. Fanatik yo vin jwenn yo natirèlman, paske yo travay pou sa. E m di w sa pa gen fanatik vre. Atravè lemond pa gen fanatik vre. Ou gen fanatik toutotan w ap travay byen. Paske menm Bedjine avèk Kadilak sa ou wè k ap emèje, ki gen kontwòl etchenmay la. Depi 5 an, Le jou yo pap travay fanatik yo pral yon lòt kote. M pap menm di fanatik menm. Nou gen sa k rele de konsomatè. Ou wè lè gen konsomatè nan yon milye? Kote k pi bon se la l ale. Paske fò l manje chak jou, fò l bwè chak jou, fò l bay tèt li plezi. Kote l jwenn plezi a e la l prale. Enben toutotan Bedjine, Bedjine avèk Kadilak ou wè k la gen tout moun sa yo dèyè a, se rezilta travay yo. Wi nou ka toujou di yo pa gen eksperyans, yo gen eksperyans tout bagay a, non. Vwala. Èske ou konprann? Sa vle di moun yo travay. Se pa yon kado yo fè yo. Moun yo travay pou yo rive kote yo ye la. Kite yo emèje. Paske yon lè se yo ki tap mennen. Jodi a e jou pa yo demen se pap yo sa pou yon lòt. Sa vle di si w fin granmoun, ou pa ka pwodui, retire kò w. Kounye a ti kòb ou te fè a kounye a, w ap travay pou kraze, ou pap janm ka kraze yo. Ou se yon granmoun kannay, ou fin fè tan w mete kò w yon kote. Oubyen fè mizik. Paske yo toujou di konsa, toutotan tèt ou pa koupe, ou espere met chapo. Ou pa ka bay tèt ou misyon pou w ap kraze yon djaz. Travay pou travay. Enben, Bedjine avèk Kadilak, yo fèmen djòl tout blogè, tout animatè ki te kanpe anfas yo. E tout djaz ki te kont yo la. Men albòm ou jwe. Kounye a w bezwen kanpe anfas Bedjine avèk Kadilak, mete mizik atè. Kreye mizik, fè bèl mizik, epi n ap fè konpetisyon sou teren an. De kesyon w ap pale. Dayè, m gon bagay. Depi w ap rale pase w e paske prezan w pa bon. Afè w ap di w te di, pa gen sa la, e prezan k la kounya la. N ap travay. Ou pa wè rèn ke, rèn, rèn bagay e Messi Cristiano a, li fini. Li fini kounya la. Wi! Sa yo te fè a rete dan listwa. Messi rete kòm jwè ki pran plis balon dò. Cristiano rete kòm meyè bon, kòm jiska prezan yo ka depase l. Paske l ap jwe toujou. Cristiano rete meyè bitè de listwa. Men kounya la gen Vinicius, gen Mbappé, gen Yamin Lamal, gen tan dot. Sa di moman sa se moman yo. Pa gen afè ou te la avan, ou te gran, pa gen sa. M pa ka tande w ap di m konsa, oh entèl gen eksperyans. Eksperyans kisa? Mwen te di l deja m ap redi l ankò. Mazora gen 20 tan karyè. On komedyen gen dwa parèt la nan 1 an li fè tout plis ke sa m te fè. Si nan 20 tan m te genyen an, m pa t ap regle anyen. On komedyen gen dwa depase m nan 1 an wi. Kounye a m pral di paske m te la avan se li k pou. Non pa gen sa. Ou pa travay, on moun pèt li travay, li pran devan w. Fò w aksepte l. E se sa k pral fè w evolye. Lè w aksepte w manke travay, gon moun k ap travay plis pase w, enben kounye a la, ou pral oblije double travay ou. Ou pral oblije pase yon turbo pou w travay plis. Men ou pa sipoze ap detwi moun nan, kreye de senaryo, kreye de bagay pou detwi moun nan mantalman, fizikman. Yon fason pou moun nan pa pwodwi. Pwodwi mizik. E m ap di tout moun ki dèyè detwi Bedjine avèk Kadilak, kòve n ap fè. L ap eklate nan boul figi nou la e l eklate nan boul figi nou la. Bedjine Kadilak kontinye travay san kanpe. Paske si nou kwè nan travay, ret travay. E m ap gade pou n wè. Fòk nou ankouraje moun yo anpil. Bedjine avèk Kadilak travay anpil, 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 anpil. Nou ka konprann yon duo k met tèt yo ansanm an 2020, yo akouche prèske 10 mizik it, yo kenbe etchèmay la nan gòj. Lè pou yo ta pran poz epi se yon albòm yo lage. Èske n konprann sa sa vle di? Lè yon moun bay tèt li misyon konsa pou l travay pou yon kominote, yon kominote ki rele la musique haïtienne, les fanatiques. Epi kounye a apre travay sa w kanpe anfas li, non yon loray ap boule w. Yon machin gen pou l frape w. Mwen m mande yon jounalis, yon blogè, kòman w santi w lè moun sa yo fin fè tout efò sa yo lage yon albòm, epi kounye a w pran yon 100 dola pou pale yo mal, lè w pral bay pitit ou, lè w pral bay madanm ou, oubyen lè w ap konsome kòb sa, èske l desann byen nan gòj ou? Wi, kòman w santi w? Èske konsyans ou pa pale avè w pou di sa w ap fè a pa bon? Paske w pi mal ke yon gang. E m ap di nou sa, moun k ap tande m yo la, pa rapò avèk rale sa m ap fè sou albòm Bedjine avèk Kadilak la, si gon gang ann Ayiti se nan HMI la l ye. Gang n ap gade nan lari yo la, nan politik la pa anyen. Pi gwo gang nan se nan HMI la l ye. Gen gwo reyinyon ki fèt ak tout yon pakèt gwo jounalis la pou y ap chache yon fòmil pou yo kraze Bedjine avèk Kadilak. Wè, gwo reyinyon fèt pou yo konn kòman pou yo kraze moun sa yo. E lè w wè yo rive la, yo prè pou tout bagay. Antoulèka, Bedjine avèk Kadilak se granmoun yo ye. Ya degaje yo. Men ben, m pap di twòp bagay, m fini la. M te vini pou m te pale nou de albòm, m te fè rezime albòm nan. Se yon albòm ki konplè. Mwen bay albòm nan 8 sou 10. Rien à reprocher. Albòm nan byen chita, sekans mizikal yo, pawòl yo, chak tit nan mizik yo, yo trete yon sijè diferan, yon bagay k ap pote yon mesaj espesyal nan sosyete nou an. E w ap wè mesaj yo, yo ateri jan pou yo ateri. Yo trete de sijè k ap fè la une de l'actualité, k ap, k ap, yo pote yon mesaj espesyal nan mizik ayisyèn nan. Se de bagay n ap viv chak jou, epi Bedjine avèk Kadilak pote yo pou nou an mizik. Avèk de pawòl e de melodi yo asosye l epi kounye a la pou y ap preche nou. Mèsi a lekip Bedjine, Kadilak e sè mizisyen pou bèl albòm sa. Kote gon pakèt fanatik, kote gon pakèt melomàn ki pral soti pou yo pral danse mizik. Mwen menm m te atann on 2 grenn mizik sou albòm nan sèlman se kritik m bay, kòmsi on mizik pou festival, kòmsi voye monte, kòmsi on mizik ki hot, kòmsi prèske nan tip kanaval la. Bon, sa li menm, gen dwa se pa, sa pa gen dwa, stil sa gen dwa pa nan repètwa nou pou n fè yon mizik voye monte, tout bagay sa yo. Ki pa yon pwoblèm. Paske li toujou bon sè dènye jou, fò n pa neglije festival yo. Mwen te atann yon mizik konsa. Men li gen mizik klasik ladan, li gen mizik pou tout okazyon. Se sèlman pa gon mizik sou albòm nan, kòmsi lè w rive nan festival, kòmsi w bezwen yon hit, kòmsi yon mizik like Elikoptè. Bon, byen ke Elikoptè se yon kanaval. Men omwen m t ap atann yon mizik ki hot. Gen mizik yo ka transfòme, sitou mizik woulib la. Kote l ap di konsa, li pran premye, li pran dezyèm, li pran twazyèm. Mizik sa a se yon mizik ki ka kreye anpil animasyon nan kanaval. E pa nan kanaval non, nan festival. Men nou konnen, gon pakèt festival yo p ap pran moun sa yo paske nou konnen kòman mafya yo kanpe deyò a. Kòman blogè yo, kòman yon seri de moun kanpe deyò a pou yo bare l. Epi ou konn sa k bèl la, ou dèyè bare Bedjine avèk Kadilak, epi djaz pa w la p ap mache. E la w ap fè kòve a wi. W ap bare Bedjine avèk Kadilak pou yo pa emèje, epi djaz ou a p ap regle anyen. Konvèti. Antouleka, m ale e m pral reprann tout tit mizik ki sou albòm nan, premye albòm de Bedjine avèk Kadilak. Depi 2020 moun sa yo met tèt yo ansanm, men chak moun yo te gen karyè yo bò kote yo. Bedjine t ap evolye avèk Mathias, avèk Fantom, avèk tant dot atis. Kadilak li menm tou te konn ap fè ti rap li. Vwazen an di m se vagabon pou m al pouse bwè tout bagay sa avèk de twa lòt mizik. Epi l vin rankontre avèk Bedjine ke m panse ke rankont sa li pa t move ditou. Li, m kwè mizik ayisyèn nan plis benefisye de rankont sa olye de yo menm pèsonèlman. Yo menm yo gen avantaj yo tou men m kwè se rankont sa li pi bon pou la mizik ayisyèn. Apre sa genyen Prefere, genyen M ap ret ak tèt mwen, gen Konsekans, genyen Met Rido, gen Woulib, gen Like You Do, gen Kòmando, gen Dènye Konba, gen Difamasyon, gen Twofe m, gen Fanm Trantèn, gen Tranbleman de kè, gen Keep It Up, gen Lakay Mwen, gen Ogou. Ebyen, men chak mizik sa yo, mwen pral fè yon videyo. Chak videyo, m pral pale de 2 mizik k ap gen chapit 1, chapit 2, chapit 3, kote m pral pote pou nou apre videyo sa, m pral prezante nou mizik yo. Lè m pral prezante nou mizik la, e pa tit mizik la. M pral dekòtike tèks la de A a Z pou m di nou men ki istwa, men ki sa, men kòman melodi a, tout bagay sa yo. Enben, li te enpòtan pou m te vin pale de albòm Bedjine avèk Kadilak la, kote m di konsa, se albòm sa, li s on kataklism, li s on tranbleman de tè, li s on bonb atomik nan mizik ayisyèn nan. E m ap di, Bedjine avèk Kadilak, pa al rantre nan sa k rele bif avèk moun. Kontinye travay. Nou lage albòm nou, fè pwomosyon. Pa al rete nan bay moun repons. Epi fanatik Bedjine avèk Kadilak yo, ann rete solidè pou nou pouse albòm la. Qui vivra verra, qui mourra perdra, Mazora Haïti for life. Mèsi tout moun.